Je comprends fort mal ke deba sa a, nou chwazi, nou chwazi, nou chwazi jisteman politize l. Mwen panse ke quand il faut mettre de l'ordre dans la cité, se tout Ayisyen, se tout sitwayen konsekan ki ta sipoze di efektivman on est en train de mettre de l'ordre. Li klè, mwen pale de yon kontra ki te gen yon durée de vie, m pa kwè ki te plis ke 5 an. Or, voilà ke kontra sa jodi an, n ap dakò avèk mwen ke avenan ke nou pran sou yo yo, c'était des avenants Gon jij ki pou anile l, gon jij ki pou anile l, se pa politik ki pou anile l. Il y a un juge, non mais il y a un juge, non mais m pa dakò ke pou di yon bagay, non mais m pa di w di yon bagay ke pou ap di konri. Je ne peux pas. Mais tu dois comprendre, tu dois comprendre que j'ai aussi moi-même le droit de m'exprimer. Ok frère. Epi piga w panse ke nan mikwo sa m vin kont ou, tou senpleman mwen panse ke genyen des contradictions justement nan sa ke w ap di yo, mwen menm m ap eseye releve yo justement pour la bonne compréhension de la population. Sa vle di kisa? Jodi an si n ap trete kesyon Sogener lan, fòk nou ale à la base. Baz lan, se ke Sogener te gon kontra pou 5 an, e mwen kwè ke kontra sa a li gen plis ke 9 ans d'avenant ke nou fè sou li. Quel est le juge qui est là pour annuler ce contrat? Men mentnan, puiske nou pati sou yon baz, m te kapab di ki ilegal, puiske li klè, li avere aux yeux de tous, mentnan, il a fallu ke on moun responsab vini au niveau de l'État d'abord pou ke li sispann kesyon demisyon de chèk yo, en attendant ke dosye an li swiv kou li par devant qui de droit, ce qui est en train d'être fait aujourd'hui. Donk, mwen panse ke popilasyon an oblije konprann sa, paske genyen on machin, jisteman, ke nou lanse o nivo de medya yo pou n ap eseye endui moun yo an erè, pandan ke sa k ap fèt lan n'a rien à voir a politik, ce n'est qu'une question de mete lòd nan dezòd, ce n'est qu'une question n ap rapatriye tout sa ke Leta genyen, jisteman, pou l kapab ofri popilasyon ayisyèn nan on meyè sèvis. Donk, se de sa qu'il est question. Men si ou menm ou gen des points de droit ke w bezwen releve, m panse ke il est quand même du bon droit. Ou kapab fè prevalwa ansanm de pozisyon sa yo pa devan ki de dwa. Men nan laprès, mesye, li klè ke jodi an, tout popilasyon an konprann ke ou genyen Varreux 1, Varreux 2, se pwopriyetè, je dirais, de l'État haïtien. Vwala ke nou fè on kontra anba tab, nou pran Varreux yo. Si n ap pran pa egzanp le cas de l'ANACOM, ki li menm gen 40 pousan jisteman de rantre l yo ki se pou Leta ayisyen, vwala ke Sogener totalman pran Varreux yo, li fè de yo sa l vle, e nan kontra sa a, Leta pa gen anyen ki retounen sou li. Donk, mesye, il faut dire la vérité au peuple. Le président est en train de s'assumer. Fòk nou klè sou manyè sa. Donk, si gen lòt bagay ke nou ta renmen di, mwen dakò avèk ou, antanke pati defandrès, se nòmal, fòk ou mete tòj ou sou ou, w ale devan tribinal,